Salut les amis, mwen se Kerline Bernard, psikològ. Se avèk plezi mwen vin prezante nou emisyon ke nou renmen anpil lan, Psycho Éducation. Nan emisyon Psiko Edikasyon jodi a, nou pral pale de yon sijè ki trè trè enpòtan. Etan done ke n ap travèse yon moman ki vrèman difisil nan peyi nou, e n ap mennen yon vi vrèman pa posib, en, men kòman nou fè la toujou, kòman nou fè kenbe? Nou pa konnen. Alò, Jan Vitale fè nou konnen ke ce que vous faites maintenant crée votre futur, ok? Donc, votre point de pouvoir est dans le présent. Lavi pa janm totalman woz. E menm si li woz pou yon kategori de moun, konnen ke kèlke pa gen ti epin, gen kèk pikan, swa pou l ap retire oubyen pou l ap veye pou l pa mete ni pye l oubyen pou men l pa pran nan pikan sa yo. Ok? Ce qui veut dire que lavi nou, dans la vie, nou toujou ap rankontre des difficultés. Si n ap fè yon retour de tout difikilte ke sosyalman nou tout rankontre, ok, e fanmi, e dans la vie de famille ke nou rankontre, pa egzanp, imajine gè ki ap pase dans le monde. Si nou pran nan peyi nou, moun ki te konnen la dictature, ok, nou menm ki konnen lanbargo, nou konnen lanbargo, nou konnen plizyè koudeta, nou konnen tranbleman de tè 12 janvye, le séisme, nou konnen plizyè siklòn, ok, nou konnen tant d'autres pwoblèm, ok. Men pa kont, malgre tout sa ke nou travèse deja, sa pa anpeche nou vin moun nou ye a. Piske nan mitan tout pwoblèm sa yo, nou t ap prepare fiti la kanmenm. A chak evènman, toujou gen moun ki mouri, ok? Men nou menm, nou la, ok? Nou sonje lè ane 2000 t ap rantre, jan tout moun te pè, tout moun te pè, te panse ke se te la fin du monde et que latè ta pral kraze, le monde ta pral konnen yon pakèt gran difikilte. Poutan, lane 2000 la pase, men nou la. Tant d'autres événements ke nou konnen. E jiska prezan, sa pa fè ke ou pa sòti ni medsen, sa pa fè ke ou pa sòti enjenyè, sa pa fè ke ou pa sòti avoka, sa pa fè ke ou pa sòti ni kontremèt, ni teknisyen, ni psikològ, ni sosyològ. Paske nou tout, nou viv moman difisil sa yo. C'est pour vous rappeler que nous avons vécu, survécu et prospéré durant les temps difficiles. Si nou prete fraz sa a de Gandhi, ki di ke, Quand je désespère, je me souviens qu'à travers toute l'histoire, les chemins de la vérité et de l'amour ont toujours triomphé. Il y a eu des tyrans et des meurtriers. Ils ont semblé invincibles, mais à la fin, ils sont toujours tombés. Wi, si nou pran sa Bib la di, ènmi n ap konbat jodi a, gon lè n ap chèche l, nou p ap wè l paske l ap tonbe. C'est pour vous dire, chers amis, que surtout à les jeunes, les jeunes de mon pays, pa kite sitiyasyon sa ke n ap viv lan dekouraje nou. Se vre, dekourajman ap vini, men nou bezwen gen fòs. Nan mitan moman difisil sa, li enpòtan pou n prepare fiti nou. Nan prezan moman sa, si w te lekòl, kontinye li, kontinye etidye lakay ou, kontinye etidye, si w gen yon pwojè, ekri l, mete l sou papye. Lòske n ap plenyen sèlman de yon sitiyasyon, nou rantre pi fon ladan. Sitiyasyon sa yo se kòm de van, se lapli, oke, k ap tonbe, yo gen pou yo disparèt, yo gen pou yo ale. Men, anba lapli an, oke, kisa w ap fè? E lè lapli an pase, kòman w ap kontinye viv? Nan sitiyasyon ke nou ye la, m pa pral dekri l, nou tout konnen l, oke, nou tout konnen l. Men sa ki enpòtan, paran yo, nou menm ki se adilt, nou bezwen redouble nou de fòs, de kouraj. Si nou menm paran nou dekouraje, l ap afekte timoun yo plis. Donk, moman difisil sa a ke n ap konnen la, kapab yon mwayen pou nou demen nou pwospere. Sa pral depann de jan ke ou jere moman sa a. Soyez à l'écoute de vos sentiments, de sa w santi an, de talan ke w genyen an. Pa gen ankenn difikilte ki ka anpeche ou itilize talan w. Travay li, au moment opportun, mete l deyò. Peu importe, pandan w ap travay li an, ou pa ka manje, ou pa ka al lekòl, ok, ou pa ka sòti, ou pa ka al pran plezi w, etc. Kote w ap pase pou l reyalize, je ne sais pas, m pa ka di w. Men, la nature ap pran nòt de travay ke w fè. La nature l ap pran nòt de tout aksyon yo. Ke aksyon pozitiv, ke aksyon negativ, ebyen, l ap pran nòt. Tôt ou tard, l ap ba ou rezilta aksyon an. Fè an sòt ke nou poze de bòn aksyon. Ok? E nan prezan moman ke n ap viv, li pral detèmine ki fiti ke n ap genyen. Donk, sa ki gen zòrèy pou tande, tande. Lè w fin tande, konprann, chache konprann. E lè w fin konprann, aji. Se sou nòt sa a m ap kite nou. Mwen di nou tout mèsi ki te pran tan nou pou nou gade videyo sa a. Pa bliye abone a chanèl YouTube Kerline Bernard. E si ou vle kontakte nou antan ke psikològ, ou ka ekri nou sou psychoeducation6@gmail.com. Mwen di nou tout mèsi e a byento.